Madanm mwen te nan yon ka relasyon pat ka mache, bon madanm nan nou deside kite ak lòt, epi se kounye an pandan m pa avè l la l deside pran yon lòt fanm? Nan. Fò nou rekalkile bagay yo. Se lè m te avè w la pou w te pran yon lòt fanm, epi de la etan petèt yon twazyèm moun te ka ranje relasyon oubyen ka petèt bay yon avi, ou sinon petèt gon seri de bagay ke m pa ka di w, m gen dwa di Claudia epi Claudia pa some. Ben, zanmi m, fanmi m yo, kòman nou ye? Non pa m se Gardy Laury, Media pa lòt ke Radio Télé Laury. Mwen vrèman, vrèman kontan pou m la avèk ou aswè a, pou m kapab prezante w videyo sa a, yon videyo ke anpil nan nou pral sezi, e m panse ke li menm tou, menm jan tou, fanatik Blondedy Ferdinand yo tou, ap jwenn pawòl pou yo di, sitou, en, se pa yo yo di, se mari Florence menm ki avili Florence pa rapò avèk Claudia, nou konnen vrèman ki se ex madan Shabba, vrèman, e jounen jodi a la ki se mennaj Florence, se sa mari a di, en, daprè mari a, se li menm, e sesi li twouve ke sa fèt, sa fèt an reta, paske vrèman se moman l te la pou sa te fèt, paske vrèman li pa t ap gen pwoblèm pou yo 3 fè l ansanm, sa pa t ap pwoblèm pou li ditou, yo t ap kapab fè l byen pandan ke yo 3, e m panse vrèman ke la gen yon pwoblèm, gen yon pwoblèm, pwoblèm se ke de nos jours, m wè gen yon bagay k ap vini, m pa ka konprann li, ki se ou gen nan madanm ou, kote ke ou ka plis, kounye a, ou ka plis veye l avèk fi ke gason, paske vrèman gason ou kapab di, hey, sa se yon gason li ye, m just m pridan avèk li davans, men pa kont, yon fi, li trè, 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 trè difisil pou w kapab kouri di, bon, ou pa vle madanm ou gen yon zanmi fi, men pandansetan, zanmi fi sa yo defwa yo ekstrèmeman frajil, frajil, e pa san rezon. E Zafèm gen yon mizik, zanmi fanm, sa gen anpil koze ladan l, anpil pwoblèm, e m panse vrèman ke e Malon li menm tou, se nan pwoblèm sa ke li ye la, se sa ke l ap sibi la aktyèlman. E sa ke m t ap di toujou, se pa rapò, nou konnen vrèman fanatik Blondedy Ferdinand yo, yo bezwen jan de bagay sa yo. Men kanmenm, si n ap swiv, Blondedy Ferdinand pa twò, twò, twò cho lan zen sa a. Paske vrèman, pa bliye, Claudia li menm tou se ex madan Shabba, Shabba se zanmi D-Perfect, Shabba se zanmi Blondedy Ferdinand tou. E Blondedy, ou mèt tande, Shabba deja gen timoun avèk Claudia, li p ap ale twò fò paske se zanmi l tou, l pa vle di yon bagay ki pou gate amitye l avèk Shabba, ni gate amitye D-Perfect tou avèk Shabba pou rann youn a lòt malalèz. Sa se youn nan bagay ke m apresye, ke Blondedy Ferdinand panse avèk li, li pa fè l, sa ekstrèmman enpòtan, paske vrèman yo te kapab tou pran sa Malon di a la, vrèman, yo bonbade Florence sou rezo yo, yo sanse fini avèk li tou, paske vrèman, nou konnen vrèman, kwake vrèman, gen anpil moun ki kòmanse konprann sa de nos jours, ki konsènan lesbyèn oubyen masisi, moun yo yon ti jan plizoumwen konprann sa, men konsa tou gen moun ki pa vle tande pale de sa, e m panse vrèman ke sa se t ap yon moman, e lòt moun tou te kapab eseye fann Florence plis avèk sa, paske vrèman se pa lan bouch moun, dabitid yo souvan konn, moun konn ap di sa yo, men pa kont, nou pa janm gon yon prèv vrèman pou n di wi se vre, men pa kont la a, se mari a menm ki di l a bouch li, e m panse vrèman ke sa li fè, li bay anpil a panse. E kèlkeswa yon moun te gen dwa di gon buzz ladan l, hey, pa bliye, gen kèk bagay ke yon moun di, e pa tout bagay ki kapab eseye buzz. Gen buzz yon moun pa aksepte fè avèk moun, sitou nan moman sa a. Bon, m p ap rete twòp, m pral kite nou tande mesye sa a ki ap esplike, en, k ap esplike relasyon madanm ni avèk Claudia, ex madan Shabba, vrèman ki ap kraze madanm ni, e li menm tou, li santi ke sa fèt two ta, paske vrèman li te sipoze nan game nan tou. Ann al tande Guy avèk mwen, ann al tande ansanm avèk mwen. Moun k ap pede di m ap fè kaka a, lè nou wè Claudia parèt nan fim nan, nou genlè panse mesye Désiré p ap jere tou de. M kite yo ap fè kaka. Depi m sou sa la, m ap raboure tou lè de. Lòt semèn n ap wè m gen de madanm. Si Florence pa kite avè m, m ap gen de madanm. Flo, Klo. Flo, Klo. M fè de kabès. De bad bitch. Yo poko konn sa yo vle non, tèt yo, yo varye. Ou konprann, mwen poko fè pati de relasyon, donk yo pa konn sa y ap fè a. Toutotan ke kapitèn relasyon an pa rantre ladan l, se kaka k ap fèt. Se pa fòt medam yo. Medam yo, medam yo lage nan medam a medam, se pa fòt yo. Nou ka wè ke Florence se yon moun ki te gen yon kokenn chenn gason ansanm avè l. Manzè al pran yon lòt fanm ki te gen yon kokenn chenn lòt gason ansanm avè l, ki petèt pa t ka jere bò sa a. M p ap site non moun non, m voye dlo m pa mouye moun. E misye gen dwa pa t ka jere manzè. M pral montre nou kòman pou n fè bagay yo, tande ti mesye. Tout sa se kaka k ap fèt. Tout kite w tande kite, divòse, se paske mwen menm mwen vle. Depi m pa siyen papye a, kaka k ap fèt. Konsa tou, si l pa siyen papye a tou, kaka k ap fèt. Nou konn konbyen fwa m lonje papye a bay Florence, li pa janm siyen l? Nou konn konbyen fwa l ban mwen l tou? M fè kòlè. M di an se sa w t ap chèche? Ou bezwen m divòse avè w? M fout chire papye a, w ap pote yon lòt. Share live la tounen. Epi tag Claudia pou mwen anba live la tande. Chérie, on se voit plus tard. Klo klo dodo. Klo klo flo flo, on va faire dodo. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Prête-moi ta plume pou m ka bay zozo. Hey! Medam yo bèl, yo anfòm. M ta egare anpil. M te gen yon grenn madanm mwen te nan yon ka relasyon pat ka mache bon madanm nan nou deside kite ak lòt epi se kounye an pandan m pa avèl la l deside pran yon lòt fanm nan fò nou rekalkile bagay yo se lè m te avèw la pou te pran yon lòt fanm epi de la etan petèt yon twazyèm moun te ka ranje relasyon oubyen ka petèt bay yon avi ou sinon petèt gon seri de bagay ke m pa ka di w m gen dwa di Claudia epi Claudia pase w mesaj la pou mwen m ap voye mesaj la pou ou endirèkteman si w vle konprann w a konprann. Epi nou fè l ansanm. Sa k gen nan sa? M ka chanje relasyon men men m pa gen pwo m ap di relasyon m ka chanje relijyon men men m ka mouzlanm m kwè nan mouzlanm lan ou ka gen plizyè madanm. Bon si nou vle ban m plis ke 2 m pa gen pwoblèm non paske mesye Dure gen anpil apeti. Gras a Dye nou wè longè bab Moyiz lan se pa konsa bab la pouse tout longè sa. Se nan rantre nan jaden Edenn nan epi bab Moyiz lan jwenn yon dlo beni epi dlo beni an wouze zèb la, li vin tankou yon posyon majik. Zèb la mouye epi l pouse. Men ni, wè. M ka rale l la, hein. Rale. M renmen lè medam yo ap rale, rale, kole la, kenbe l la. Depi w wè yo kenbe mouton an konsa, m oblije pase lang nan. Activation de langue. Oh Bondye! Oh Bondye! Shell, m ap vin wè w tande manman. Radio Télé Loridi, HMI la se la l ye. Mwen konnen Ayiti m soti m ka mare manzè. M poko janm mare moun non m ta renmen mare yon moun. Banm mare Flo. Oubyen mare Flo a Claudia pou yo mare yo avèm. Piga moun vin fache avèm vin goumen avèm pou fanm non. M te kite fanm, fanm yo lib pou kont yo la. Kounye an la si yon lòt gason vle rantre nan relasyon men mwen pa m pa pè pèsòn. Voye le monde entier al koze, youn ladan yo pap bon. M pa di ke pa gon nèg ki pap ka goute yon mant non paske sa se reyalite lavi a li ye. Si m pa ta di sa konnen m son nèg tèt mwen pete me tèt mwen eklate ou ta gen 2 bèl grenn fanm konsa pou tout nèg pa tap voye nas yo nan lanmè a pou yo wè si yo pa ta jwenn yon pwason. Hein? Non map mare manzè wi. Kote l pwale? Kote l pwale? Manzè son moun mwen pa ka byen avèl. Lè n nan kay la nou toujou ap goumen. Epi tou, gade, bon, si medam yo ap fè kaka tou, mesye Dure, mwen gen opsyon wi, paske m ka pran nenpòt ki lòt moun si m vle, opsyon m ouvè la men menm. Si n konnen nou anfòm, nou tek, nou pwès, bagay sa yo, nou pa bezwen pè voye foto nou nan inbox mwen non pou m ka, paske sa se premye pati aplikasyon an. Fò w voye foto w nan inbox mwen nan aplikasyon an, epi fò m rann kredi w paske m pa fòk avèk moun ki pa gen bon kredi, paske men menm mwen se yon nèg mwen plen kòb. M pral pran yon moun ki pa gen bon kredi tout lasent jounen pou ap di m, w ap pase men nan tèt mwen, papi, I want this, I want that. Non, m pa abitye a jan de choz sa yo paske m te gen yon fanm se yon bòs li te ye. Li pa janm mande m achte anyen. Se fè depans. So nouvo fanm ki pral rantre nan vi m yo pa panse bagay yo pou piyay. Mesye Dure pa labank. Ou konprann? Mesye Dure pa labank. Ah, Shell, m konnen Shell se moun Florence li ye. Shell se manman m li ye tou. Tou dayè Shell gon slogan avè l se li ki manbo pa pè chay la. Kounye an la, m pwal wè! Bon, bon, m pa ka di m pwal wè non, kounye an la, m pwal wè manman m. Paske sa m pral mande l lan se pa se pa ankenn chay li ye nou pa pè chay. M vle mare tou 2. Shell sou anba live la mwen di w mwen vle mare tou 2. Lòt semèn fò m ta live mwen kouche nan kabann mwen avèk tou lè 2 medam yo. Flola, Klola. Lè m bouke sou bò dwat la, lè bò dwat mwen ap fè m mal mwen vire sou bò goch lan m jwenn yon lòt jan de choz. Ou konprann mwen fè 2 kabès, bagay la vire an 4 pa 4, lè m di 4 pa 4 la, 4 tete avèk 4 tranch bounda, pa bliye 4 tranch bòbòt, paske bagay yo separe an 2, èske nou konprann jan bagay la fèt la, egal ego. M t ap domine moun, sèl Marlon nan kominote ayisyen k fè sa. Si nou konn on lòt ayisyen ki mouzlam, ki pale kreyòl, ki bo gason menm jan avè m, ki vizaj entènasyonal, komèsyal, menm jan a mesye Duré, tag moun nan pou mwen. Petèt se ka on kouzen m oubyen on fanmi m. Li ka petèt siyen Duré tou. Li ka petèt siyen Duré. Ki vle di la Florence son egare li ye. Gad on gason. Men mwen. Bon. Bon si m al anndan yon legliz la yo kloure m sou lakwa y ap rele m Jezi. M pa bezwen di w anyen ankò. Si m al anndan yon legliz yo kloure m la y ap rele m Jezi. Ou pa konn si misye yon ekstraterès, ou pa konn si se yon imen li ye, misye just ekstraòdinè. Share live la guys. M te gentan gen de twa mennaj, m te gen de ladan yo m t ap triye, m te di m te ka petèt fè madanm mwen bon. Mwen chonje bagay ole a wi. Gon seri de voice ki lage sou Facebook lan la m tande yon ti fanm Okap oubyen Pòdepè k ap pase al si cheri ou poko fò. Florence gon volume lakay li. Tou dayè kòmanse aah aah Se konsa bagay yo kòmanse. Depi mesye Dure rantre se aah aah M di oh cheri aah aah Kankou son Anweyy E mesye Dure gen apeti Blòdè a gen apeti depi sou fòm tèt li, depi sou jan w wè misye ranse an, depi sou volim bote sa, ou gentan wè se yon nèg depi l rantre nan chanm nan l ap kraze kabann nan. Si se pa yon king size m pap monte sou li paske fò m gen kote, fò m jwenn kote pou m ouvè kò m sou kabann nan. M pa nan queen size, m pa nan, m pa nan full size, m pa konn kòman yo rele a. Epi baton. Epi tou dayè, medam, nou genlè panse bagay yo pou BI. Se pa pe choz mwen soti. BBC. Pa pe choz wi, BBC. Marlon Duré, m sot BBC. Port-au-Prince. Depi w pa sot Port-au-Prince se andeyò li ye. Moun andeyò yo ka fache men se verite a li ye. Wè nèg Pòtoprens, depi yon nèg Pòtoprens pral nan konba. Yon konba, ret yon konba, epe m nan men m. M pral fout kraze, gade m gen sapatann, mwen gen eriks, mwen gen tou lè bagay. Lè fini gon seri de ti spre tou. Map ba nou non yo wi mesye, si nèg ki pa ka bay rannman yo. Men non yo, Eric, Sapatann, tout bagay sa yo bay feeling. Ou konprann? Sapatann nan bay feeling. Eric san li menm depi ou fè yon bon jou pwèl pa okipe w. Eric sa li menm ap pouse yon bakòp la gade chak venn sou tèt bwa kale a tankou yon lòt bwa kale. M pa bezwen di nou anyen ankò. Depi ou pa fè Eric nan chak venn sou bwa kale a tankou yon lòt bwa kale ankò. Humm. Ouh! Je cho. Tout kaka w tande a fè de Claudia parèt nan picture a. Claudia renmen m tou. M konnen w renmen m Claudia. Claudia pase m yon ti kout je anba pandan Florence pap gade. M gentan konprann sinyal sa. M tou mete w sou mwen w tande. Le jou nou kwaze ansanm pou kont nou, n ap fè spak wi cheri. Pou m ka fè Florence chanje lide l. M pap kite tan sa pase pou granmesi paske depi m jwenn w a nou 2, se le moman pou m tou fè w chanje lide w. Il fait chaud, guys. Sorry. M poko menm pale de lwil bab la ni grès cheve a. Men ni. Ni lwil bab la ni grès cheve a. Men ni. Se vrèman souple. Humm. Humm. Sa san bon. Sa san bon. Goumen a Claudia. Claudia ap bat moun pou l bat. Lè se nou wè men menm mwen ka pran kou nan men Claudia. Claudia ka bat mwen? Jamè. Sa k rive Claudia poko janm jwenn yon nèg tankou Mesye Duré nan lavi l ki pou ba l yon chanjman de vi. Tout pil bri l woy, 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 woy Mesye Duré ka di la ti tentennad sa yo. Fè l frèt rapid. Non, e la belle Jojo. Humm. La belle Jojo, ou pa remake jan m reveye yon pakèt mò semèn sa yo? Lwil bab la pral soti. Se konsa wi. Son lwil bab ki inivèsèl. Bab Moyiz lan gon posyon majik ki pral soti lòt semèn. Le soir, anvan w dòmi fò w pase l nan bab la. E si w pral nan yon aktivite seksyèl, kòb ou a pa pèdi paske lwil bab la li menm li ka sèvi kòm librifyan. Men ni papa, ou pase men w nan bab la sèlman epi tout bagay grese. Epi w Oh shit! Oh my God! Ou pase men w nan bab la epi w pase l anba epi w ranmase tèt lan epi w ka kenbe l nan tèt la konsa epi w byen grese l bagay tankou yon levye vitès. Wouh! Fè cho a mò jodi an, m pa konprann anyen non. On pakèt moun ap pede mande m kraze nan kòment yo tout tan, yo bezwen yon vye kraze, yo toujou bezwen yon vye kraze, epi m pa janm wè nou. Nou konn kote m ye chak jou, 82 67 North Miami ka, North Miami Avenue, nan Lafouchèt. Si nou pè inbox mwen, paske Florence gen password Instagram mwen a Facebook mwen, nou ka vin wè m an chè an nòs, live la. Mesye Dure toujou la. Ben, mezanmi, jan n t ap tande a, se konsa, Marie Florence, Marie Florence lan li menm tou, li te sanse avili medam yo, avili medam yo. Ou menm tou, ki konsèy ke ou kapab eseye pote, kisa ou ka di lan sans sa tou? Paske vrèman ou konnen moun sa yo tou, yo gen pitit, yo gen 3 timoun ki ap grandi, 3 jèn jan, e m pa kwè ke sa l ap rive byen nan zòrèy yo, paske vrèman y ap grandi, yo gen lespri, èske vrèman sa se pa yon bagay vrèman k ap rete ajamè, ajamè, paske vrèman menm jan m ka gen videyo sa, Anpil lòt moun ap genyen l e sesi li pa efase l sou paj li tout live la nèt rete sou paj li e tout sa ke l di yo e kòmsi m ta di w li min yo yo rete sou paj li li pa efase yo e li pa care li pa care vrèman e m panse ke e nou menm tou nou gen kèk nou gen mo pa nou tou ke n kapab di e nou gen konsèy pa nou tou nou kapab eseye pote e pote paske vrèman nou pa ka kouri m pa ka kouri di di l tou oubyen Florence pou l rete nan relasyon an vrèman si tout fwa vrèman anyen p ap mache byen paske vrèman nou pa ka fòse paske se li menm oubyen Florence ki konn sa yo ap sibi nou menm tou nou pa gen pou devwa pou n di yo rete ou pa. M pa ka di l, men kanmenm, men pa rapò avèk timoun yo, nou kapab toujou di gen kèk bagay se pridan de yo, just gen kèk bagay evite di yo, e sitou, si nou kapab di yo an prive, men pa kont rezo a, y ap rete la pou toutan. Daprè mwen, se konsa m wè l, e li ta enpòtan pou gen kèk bagay pou yo jere prive dabò, epi aprè, bon, kòm yo deja se pèsonaj piblik, Si yo vle fè afè yo, kapab fè l yon fason, men pa kont, li ta pi bon pou yo jere l de fason prive, avan menm ke gon tan de choz ki di an piblik. Paske vrèman, tout sa w di an piblik, l ap rete la. E sa k pase an prive tou, mwen menm tou, m pa bezwen konnen l, m pa konnen l, men il sifi ke l piblik. Se youn nan rezon k fè mwen menm tou, pèsonèlman, m pale de li. E nou menm tou, nou kapab pote konsèy pa nou avèk yo, di sa w panse, e di sa w panse. Antretan, non pa m se Gardy, medya pa lòt ke Radyo Tele Lorigi, m pa m ap di nou tout mèsi, pa bliye sipòte medya sa, sa se medya pa w la ke li ye, e san ou menm pa gen medya, san ou menm tou e kòmsi n p ap fè anyen. M remèsye w deja, mèsi tout moun, babay, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo, babay.